Donk, yon moun ki chita, k ap pran tan l, pase tout tan l ap pase l nan kò l, epi l bliye lespri l, se tankou yon moun ki gen yon kay, chak maten li leve, li bale kay la, wouze kay la, fè devan kay la byen bèl, epi li menm li pa janm benyen. Se tankou moun k ap plede pentire deyò yon kay, men li, li pa janm benyen, epi w gade w wè kay la byen bèl deyò, epi lè mèt kay la parèt, ou bouche nen w paske tèlman mèt kay la santi fò. M tande Bondye ap di kèk moun maten an, piga w parèt santi fò sou mwen. Paske gen moun yo pase tout tan yo ap regle aspè fizik la nèt, men lè yo antre devan le trône de Dieu, piske yo pa janm gen tan pou lapriyè, yo pa janm gen tan pou y ap lakonfesyon, yo pa janm gen tan pou yo lave par l'eau de la parole, lè yo parèt, tant lan bèl sou latè, zong yo bèl, cheve yo bèl, je yo bèl, men yo parèt devan le trône de Dieu, yo santi fò. Paske espri yo pa t janm lave par l'eau de la parole. Moun k ap viv nan dimansyon du royaume, yo konprann sa k pli enpòtan, se pa kò a. Kò a enpòtan, men se pa le pli enpòtan. Nanm lan enpòtan, se pa le pli enpòtan. Le pli enpòtan se lespri. Fò m gen tan pou lapawòl. Fò m gen tan pou lapriyè. Fò m gen tan pou m vin nan prezans Bondye. Fò m gen tan pou m vin legliz. Fò m gen tan pou m vin legliz. Fò m gen tan.